Mitchell, y al ouvè blòk lan. La nou gen de kesyon n ap pral poze medam yo la, moun ki genyen, y ap jwenn prim nan. Mwen m la pou m poze kesyon, li menm se jij la. L ap jije moun ki genyen. Ok? Nou va jwenn tout bagay. E m ap tann nou aprè kòmantè a tou. Go! Ou wè sa nou pral fè la avèk tout moun yo t la men pral gen yon kado. Pral gen yon kado la. Ou konprann sa m vle di w? Bonswa Stéphanie, kòman w ye? Bonswa Louka, mwen anfòm e ou menm? Mwen trè byen wi. Ok. Jodi a nou gen yon sipriz pou ou. Vrèman. N ap poze yon kesyon e depi w gen chans m panse ke w ap jwenn li kanmenm. Ok, ki kesyon? Èske ou kapab di anba pye papa pyè plen pyan? Byen rapid. Anba pye papa pyè plen pyan. Anba pye kòman? Anba pye papa pyè plen pyan. Anba pye M pa byen di l? Ou gen. Bonswa, bonswa Diana. Tout bagay anfòm pou ou? Nou gen yon kesyon pou ou, ou kapab reponn li? Gen sipriz wi, pa fache non, pral gen bagay ladan l. Èske ou kapab di ala chif chich se chif 6? Wè, ala chif 6 se chif chich. Ok. Bonswa bèl madam. Bonswa. Kòman ou ye? Gras a Dye, ou menm? Tout bagay anfòm pou ou? Gras a Dye. Nou gen yon kesyon pou ou la, si w reponn li, w ap gen yon sipriz. Ou ka reponn li? Wi, m ap tande. Èske ou ka di anba pye papa pyè plen pyan? Anba pye papa pyè plen pyan. Ok. Bonswa, madmwazèl. Bonswa, Louka. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm pou ou? Gras a Dye. Nou gen yon ti kesyon pou ou, depi w reponn nou, w ap gen yon sipriz. M ap tande w. E èske ou kapab di anba pye papa pyè plen pyan? Byen rapid. Anba pye papa pyè plen pyan. Anba pye papa pyè. Anba pye papa pyè plen pyan. Wi, bonswa Louka. Tout bagay anfòm pou ou? Wi, e pou ou? Nou gen yon sipriz pou ou jodi a. Ok. E men sipriz la pou jwenn li, yon kesyon n ap poze w. Èske ou kapab reponn li? Wi. Èske ou ka di ala chif chich se chif 6? Byen rapid. Yon sèl fwa, hein? Ala chif chich chich. Mwen ka di. Ok, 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 ok. Ala? Ala chif chich se chif 6. Ok, mèsi, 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 mèsi. W ap serye? Ala chif 6 se chif 6. Ok. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. M gen yon sipriz pou ou jodi a. Depi w reponn kesyon w ap jwenn li. M ap tande w. Èske ou kapab di ala chif chich se chif 6? Byen rapid. Ala chif chich se chif 6. Kijan? Ala chif chich chich se. Non, talè. Ala chif chich se chif 6. Wi. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. M gen yon sipriz pou ou, wi. Wi, m ap tande. Èske ou ka di ala chif chich se chif 6? Byen rapid. Ala chif 6 se chif 6. Ala chif? Ala chif 6 se chif 6. Ok. Bonswa, madmwazèl. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen byen. Jodi a nou gen yon sipriz pou ou, wi. Se vre? E, èske ou ka di ala chif chich se chif 6? Byen rapid. Ala chif chich se chif 6. Ala? Ala chif chich se chif 6. Hein? Ala chif chich se chif 6. Ok, kounye a la se jij la ki pral pale. Mesye Michelet, jwèt pou ou. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Wi! Apa nou pa reponn? Nou la! Kè nou pa kontan? Wi! Ok, m pral ba nou pri an pou moun ki genyen an, men m pral avèk yon kesyon m pral bay li. On devinèt. Moun ki genyen an tou, menm lè l pa t genyen nan je a, m ap ba l pri an. Ok. Si mwen dòmi Sendomeng, m wè m pral Ayiti. Lè m rive sou fwontyè, gon lyon ki bare m. M kouri moute on pyebwa. Lè m rive anlè a, on koulèv anlè a. Si m moute, koulèv la ap manje m. Si m desann, lyon an ap manje m. Kisa pou m fè? L vole sou do lyon an. Li t ap vole, menm ke l ta dè manje m, li pa t ap ka manje m. Paske. Ok. Sa se kesyon? Sa se repons Stéphanie. Ok. Mwen menm, m pa, ou pa t poze m. Moute, koulèv ap manje m. Si m rete anlè, m reveye. M ap reveye nan dòmi an. Wi. M ap reveye. Ok, kiyès ki gen? Kiyès ki gen? Kiyès ki gen? Kiyès ki gen? E Diana ki gen. Bat yon bravo, bat yon bravo pou Diana. Bat yon bravo pou Diana.